Sezisman, sezisman. Nouvèl sa fè m tris. M bliye m pa mande kòman nou ye, m espere nou tout anfòm. E nou tout nèt ki la te konn istwa mwen menm avèk papa m lan. E pou moun ki pa t konn istwa a, ann fè yon ti tande sa ansanm avèk mwen. Mezanmi nou pa mande m koze. Apèn m ap retounen konsa, lè m rive nan bouch pòt la, lè m gade m wè se papa m k ap soti anndan chanm lan avèk mennaj mwen. Kòm se papa m, m pa ka al nan kont avè l poutèt fanm. Ok, m rete kwè nou tande. E, ou konn sa k fè m mal nan istwa a? Maten an pandan m chita lakay la, lè m gade m wè mennaj mwen parèt sou mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Li pa wont oh cheri l ansent. M di pou kiyès ou ansent lan pou mwen oh non pou papa m. M di oh bon pou papa m ou ansent epi w gen kè w vin di m sa ou pa al di papa m sa oh l wont papa m. M di lè w t ap twonpe m avèk papa m lan ou pa t wont kounya la ou ansent ou wont di l sa kounya w vin di m sa. M pa gen pwoblèm non pou m ta pran pitit la paske l di l ansent. Mwen m s on nèg ki renmen timoun anpil. E vòlò e! Men pwoblèm ke m genyen lè m gade pou ti frè m pral rele m papa. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?